ye la, m ap vini. Non, kliyan, jodi a m ap remèt, m ap remèt travay la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi, si moun yo ba w fè yon travay, yo pa ka tann pou bay. Ala, ala de koze papa. An an. Rete. Alè sa. On nèg ap dòmi toujou. Epi sak, sak bèl la, nèg ki aloufa ki pap travay, wa wonfle pase yo pa gen. Nan vye bout kay la m redi fè a. Vye bout kay la m travay di a pou m fè a, w ap wonfle. Leve, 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 leve. Mwen nan travay, leve. A frè m, mwen chita, kite m fè ti dòmi an. A kilè w te dòmi yè swa? Laptop devan w. Nan bay sinema, wi. Sinema, yon ti sinema m t ap gade yè swa, yon ti feyton m te gade a la. Tande m non, m ap al nan travay, m ap al nan travay la, men yo rele m la pou yon rès travay pou m al fè la, fò ta degaje w leve pou siveye kay la paske m p ap la. Men frè m, si m fouche m ap fè yon ti dòmi la, nan lè sa a w di m, w di m vin leve m pou m ale nan travay, dayè m deja kouche. A. M pa alèz non, m kòmanse pa alèz non, m kòmanse ban m pwoblèm la. Konbyen wòch ou te ban m? Konbyen blòk ou te mete nan kontribisyon pou kay la? M ta renmen w di m konbyen materyo ou te ban m. Nòmalman, ou ta dwe leve pi bonè pou fè travay lakay la. Ou p ap travay. Vant w se mwen k konnen l. Bon, manje pase w pa gen. Bon mwen, lajè a vant anm, sa ka rive. M manje de gode diri edmi. Men ou, ti vant w piti. On bwat diri ta sipoze satisfè w. Bon, lè w rete w ap manje demi gode diri. Bon mwen, kote m ap al mete w? Ebyen degaje w non pou wè si w ta ranje bagay yo, tenyen van an wa se e solèy la poko twò sou invètè a, tenyen van an epi e map tann ou deyò a, map ranje kèk bagay la pou m al nan travay la. Fè vit pa rete. Ah ah frè, vye frè Joby sa menm kòmanse banm kòmanse bay pwoblèm la wi. Kite pam, Steve Bozè nou janm zanmi. Monchè, vin mate m nan blòk la avèk nèg yo. Ou konnen mwen menm sèl ki fè ti desann, ou konnen m deyò lontan. M ta fè yon ti desann pou m al pase lakay la. Monchè mwen Steve Bozè mezanm la, m ap wè demen m prese janm la. M pa konn pou ou menm si w pap pase yon grenn avè m. Monchè, avan m ale ou konnen, m pa ka pa pran yon grenn byè ansanm avè w. Machann. Uhambe nami, zungangishiyelana, ndawo yami ayikho lana, buso wami awukho lana. Ngilondoloze, zuhambe nami, ndawo yami ayikho lana, buso wami awukho lana. Ngilondoloze. Oh, ala nèg ka bwè byè vit papa. Ah bon, m te di w deja monchè, m pa ka vin ak tout konnen. Li kite madanm nan lakay la li menm sèl depi maten, fò m al bay ti tan pa l la tou. Ou konnen. Ou pa pase toujou? Ah, ou konnen, m sot bwè deja avèk lòt patnè m yo anlè a monchè. Fò m gen kòb pou m bwè tout sa k anndan la. Ah, ou konnen, nou pa gen pwoblèm monchè. Nou dakò. Se nan 3 lè se li fè. Granm maten sa l ap wonfle. Se pwovizyon li te jwenn. La se tout bagay, sadin, diri. Li gen seri de zanmi, aloufa pase yo pa gen. Depi yo vini se nan diri yo la manje. Alò travay ki di w konsa pou m ap travay pou nenpòt 50 vant. Travay ki di w konsa. M ap chèche yon moun poko ka twouve. Bonjou, sa w ap fè la menm? Sa m ap fè? Sa w ap fè? Kite pwovizyon yo la pou w ak gran manjè paran yo yo vini pou nou manje. Ah, se konsa w ap fè tout sa w ap fè la menm? Non, m oblije mande w. Pwovizyon m ke nan m, lajan m ke nan m, lè m vini m a fè manje. Ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm. Wi ok menm wi. Ou gen seri de nèg la depi yo vini la yo fin manje menm asyèt la yo vle niche. Antouka, kòm se ou k ap travay lakay la, se ou k gen dwa tout bagay, pa gen pwoblèm frè m. Sa pa gen pwoblèm. Ap vin ranse la. Ala ta renmen sa, m ta kite bèy yo san m pa kadnase yo. Li fè piyaj. Ouh, chalè. Septentrional. Shit! Sa m ta fè la? M vle rantre m pa vle. Shit! Jan fanm sa renmen pale nan zòrèy mwen. Kòm m deja pase nan pòt dèyè a, m ap reziye m m ap rantre. Ça ma chérie. Kote w prale menm konsa cheri? Ale chita. Chita! Bon, sa w gen pou di m cheri? Bon, ban m depoze telefòn nan m pale avè w ankò. Imajine w depi maten w sòti, ou kite m nan kabann. Se kleren w ap bwè avèk zanmi w, ou pa janm gen tan pou mwen non. Men cheri, zanmi m yo enpòtan pou mwen tou, fò m ba yo tan. Zanmi mwen menm pa enpòtan pou ou? Ya, m pa di w pa enpòtan pou mwen. M pa enpòtan pou mwen menm. Ya, ok, sa vle di e pou sa w te chita la? Imajine w, m ap bay yon nonm manti, li panse m nan inivèsite poutan se pa vre se kòb li m pran m ap okipe w. Epi se konsa w ap aji? Ebyen, ban m di w, okipe m lan sa pa anyen, w ap okipe yon moun ke w renmen. Franchman sa m degoute. Ça me dégoûte. Chérie, papa est là. On va aller voir ta maman. Gen bon ti tan m la wi. Ya m pa gen kontwòl youn nan nèg yo menm. Oh. Genlè m ta sipoze ba Bidji yon bri wi. M pa ka ret la pou kò m non, fò m tcheke youn nan nèg yo wi, m ba l de twa blag. Yeah. BP. Yeah. Gad kòman fi la mouri mesye. Wi. Ou kwè se Joby ki pa gentan rive la mesye. Oh, Robinji! Sa k gen la frè? Boze, Ah, ou nan bwen an wi. Maten an. Men di kontwòl ou menm wi men. Nèg la men. Sa k regle menm? On ti televizyon m ap distrè m anndan. Vini non men. Yo, m ti chita la non men. Oh, apa m te fèmen televizyon an. Sa mwen. Sa k regle menm? Ah, li poze, men okontrè, m te byen bezwen w la. Sa k tonbe? Yon bagay mwen? Yon bagay m gen k ap trakase m, men. M ka konprann ou, men tout bagay yo enpòtan pou m fè tou. Men w ap gade. Ou toujou gen yon pakèt bagay ki enpòtan pou fè. Ou pa janm gen tan pou mwen, Marco. Men Siana, fò w ka konprann, tout bagay enpòtan pou fèt. Tankou, fò m bay zanmi m yo tan tou. Epi tou, depi anvan m t avè w, ou konnen m renmen pran ti plezi m, m renmen ti gwòg mwen. Men pa bliye se sakrifis m ap fè pou m okipe w. Se manti m ap bay pou m okipe w. Epi se sa w ap remèt mwen. M ka konprann sa cheri. Men, m vle w kalme w, m vle w kalme w. Kalme nan kisa, Marco? Ou wè la, si w kòmanse ap pèsiste, m ap mete pati bosal mwen an deyò. Men Marco, ou pral chita pou tande m atantivman, oke? Men, ban m di w, Siana, m koute w, men sa w ap atann de mwen an, ou p ap janm jwenn yo a 100 pou 100. E pa tout moun. Men kòman sa ou ka fè efò? Sa vle di se alkòl, se zanmi ki fè w pa ka gen tan pou mwen? Men kisa k nan tèt ou? A? Kijan w ap santi w pou w tande m avèk vwazen an? Se sa k Se pa sa k nan tèt mwen, men se jan w ap aji an! Monchè m konnen m redi. M bay manman m manti. Men se konsa Marco ap aji. Franchman, m kòmanse santi m bouke, m pa kapab ankò. Monchè, pou m eksplike w byen menn, depi lè ke m vin jwenn frè m nan la a menn, se move lavi menn. Moman difisil m ap travèse. Sa vle di, menm travay misye a mwen travay, fòk ke li pase chèn kote li panse m ka vin. Depi gen pwovizyon, tout pwovizyon nèt anba kadna. Sa vle di, si m pa gen kòb nan pòch mwen, m p ap manje. Kèt menn, ah misye ap mal jwe avèw wi menn. Sa vle di la antanke frè menn pou se konsa misye ap konpòte avèw. Sa vle di de ou leve ou pa gon goud. M pap manje non. Ou pap pran anyen non. Menm menm menm. Ah ba yo di bon monchè. Epi kèt la ou te ka banm bri menn, ou te ka banm bri ou pap di anyen menn, kèt la ou te ka banm bri menn. Vini la m byen gon 50 dola la, nan byen pran 2 spaghetti menn, kèt lè banm bri monchè. Enben, monchè li tap fèm byen anpil la wi nèg. Si w ta vini la vrèman, nou paske nou gen anpil bagay pou nou pale menn. Men m grangou lè nou fin manje menn. Na di na pale plis menn. Enben ok, map fè sa yon fwa menn. Yo, ebyen pa rete non. Ya. Anfòm. Non menn. Ya menn, map rive sou ou. Anfòm. Mezanmi, sa k gen menm? Sa k regle? Anyen menm non. E ou menm sa k ap fèt? Ou poze? M poze, ou konnen. Nan moman sa yo papa, mwen anfòm wi. E sa l ye? Bon, fò ti vire mwen non mezanmi. Oh, fò ti vire menm. Oh, mezanmi. Oh, Letènèl. Oh. Oh! Bon, an palan de sa, gon bagay pou m di w. Kisa ki la? Sa w konnen k pase? Kote yon zanmi m ki rele BJ m vin la, misye gon frè l ki tèlman bay pwoblèm menn. So, misye se li k ap travay. Piti a p ap fè anyen. Misye depi l ap soti, se mete tout bagay anba kadna. Piti a gen pou l manje lè l tounen. Oubyen si l pa gen kòb, l ap fè tout jounen an konsa. Men misye son djèdjè misye, paske depi nan abiman misye ka te vye rad menn misye ap mete, misye son gwayen misye ye. Sa vle di, wap degaje w menn misye m deja santi se sèl fi ki ka pran kòb nan men misye. Ah bon? Wi. Serye? Ah, depi wè m di w. Jwèt pou mwen. Wè. Se la l rete? Wè, se la misye rete. Ok. Sa vle di, degaje w kòman wap fè sa. Degaje w pou met may sou misye, pou bon sou li menm. Ebyen freo, nap moute yon plan wi. Anben sa l ye, men sèlman ou konnen de gen bagay ki tonbe, menm si se yon 20 pousan fò m la. Wi ou konnen. Anben, pa gen pwoblèm non, m pa kenbe w anpil non. Dakò. Anben lage non papa. Ebyen ok nap wè. Music promo. Yo men, lè a kòmanse di la, wi men. Men ki lè l ye men, ou poko ka pase yon koulè. Se pou di a sa depase di monchè. E mwen nèg, depi jou men, mwen sa koulè an mwen afè men. Yèswa, gen nèg yo m fè krim men. Èske tèt la vre pa gen anyen menm? Pa ka jwe anyen non apa. Yo, bèy la di wi menn. Pase yo, koulè a menn, se obligasyon ye pou mwen menn, fò m pase koulè a di a. Yo, gade, an palan de sa tou pita, fò n desann anba a, fò n bloke pòdi anba a wi menn. Men poko gen bwas. Ya, nou ka jwenn nèg yo ki ka jere nou menn. Yo, kote gwo nèg la? Misye toujou, nèg bòs la. Misye toujou ap sot la, al travay. Non, pandan se plizyè semèn m kanpe, m wè se la anba la misye ap sòti menm. Fò n gen kontwòl misye lè misye ap vini anba. Fò n ap bloke misye. Tèt frèt yo, fò n bloke misye. Fò misye bay kòb jodi a. Pa gen danje. An palan di nou, on va sa ke. Palan di nou, on va sa, men tèt nèg la k ap vini. Men yo, met kran, fò n bon sou misye apa. Yo, men Biggy! Kanpe la non chèf Malo non. Non mesye pale vit. Yo, sak cho la bro? Nou la, mwen m pa nan kore non, mwen m pa G-shit. Pa kore non, gade kòb nou bezwen la pou nou bò nou paske nou poko fè anyen depi maten la fò bay kòb. Kòb nou bezwen? Wi ou tande sa m di w. Mwen lè m bezwen kòb m travay wi. Kisa w di a? Lè m bezwen kòb se travay m travay. Yo, talè menn. Talè menn. Yo, gon jan ou pale menn. Ou wè blòk isi a e nou kòmande. Piti a pale avè w, epi fè cho menn, n ap tann ou tounen. Bèl sa bèl la tounen. Yo, sa w ap fè toujou menn? Ah, m te gon ti reta deyò a menn. M pa konn sa k pase. M te oblije fè ti tan m deyò a la menn. Se sa mwen, e menm mwen m gentan fèb la tou wi menn. Ou pa pran anyen pou bwè menm menn? Monchè. 150 dola e te 25 dola spaghetti ki fè 2 a la, sa vle di chak a 25. Ok. Sèl 100 goud la m gen, na mande m ankò demen. Epi, efase w la menm. Bann gang. San sa, pa gen cho non. Yo, 100 goud li ye, 50, 50 li ye. Anben, pa gen danje non. M lage nou. Ba nou. Respè nou. Nou lage. Yo spaghetti a bon wi menn. Mesye yo nou la. Oh, nou la wi frè m. Wi papa. Degaje w wi. Ah, oblije. Ok. Nou la. Ou pa abi manmi wi. Mwen salòp la. Anpil yo pa bezwen mwen. Sa menm. Li bon la. Yo, fòk nou kòmanse pran la. Bat grangou vre. Talè nou frape vant plen. DJ oh! Yo, m tande nèg m nan rele m la, m ap ale kot a misye. Ale kot a misye an. Men mwen wi frè m. BJ! M di w non, e nèg la m wè k ap manje la, kote w jwenn kòb w achte manje ba aloufa sa yo manje? Men frè m m pa t gen kòb non, se kòb patnè a li vini, misye vini ak lajan l achte afè l. Epi m manje. Jan nèg sa yo manje anpil. Men m pa gen anyen a wè a sa, paske m pa t gen kòb, se kòb misye, se li menm ki achte. Misye k achte? Li menm ki achte l. Ah, m deplase w. Bon frè m ou konnen m p ap travay si w pa ban m, m p ap gen. Anben janm wè lap ka e spaghetti sa ap kale jan li gadem la e pran 2 branch pote banm non.